Gen moun, kòmsi, lè yon moun te nan vi yo, yo pa ka pale kòmsi sa li fè ki bon. Kòmsi yo toujou vle, kòmsi denigre moun nan, pa montre bon kote l gen lakay li a. So, jou fèt mwen, Shala te fè yon bagay ke m te vrèman apresye. E m wè videyo a viral, se sa k fè m chwazi pale de li. Kontrèman avèk entèpretasyon ke moun yo bay videyo a, konsèp yo bay videyo a, anpil moun panse mwen te fè videyo a. Bon, e pa mwen menm, paske e pa mwen ki t ap filme tèt mwen. Gen anpil moun ki panse mwen te fè l jis pou m te ka bay Shala cho oubyen pou m te imilye l. Non, m pa t fè videyo a nan sans sa. Okontrè, jou fèt mwen, mennaj mwen te deside ban m yon sipriz ke m pa t konnen si l t ap ban mwen l. Paske m te gentan planifye pou m te fè yon chill avèk zanmi m. Tout nèg yo te gentan lakay mwen ap tann mwen. Epi se konsa m vin resevwa yon apèl. Yo voye yon location ban mwen pou m ale. Lè m rive, yo mare zye m, epi yo ban m sipriz lan. Te gen Shala ki te la. Shala se li menm ki te fè dekorasyon chanm nan. E dekorasyon te vrèman bèl. M panse nenpòt moun ki gen yon dekorasyon anvi fè, ou kapab kontakte l, l ap jere sa pou nou. Li te fè dekorasyon an ki te vrèman bèl e m te renmen l. So, lè m rive anndan, mwen jwenn Shala nan chanm nan. So, moun ki te ban m sipriz lan ki se mennaj mwen, se li menm ki te priyorite a. M pa kwè m te ka al fokis sou ex ki te la. Apre sipriz lan, m te ekri Shala pou m te di l mèsi, paske li te gen kouraj. Mwen te di l, m pa kwè gen yon fi ki t ap janm gen ase kran menn pou fè sa w te fè a. E l te di m li fè l avèk tout kè l. Franchman, sa te fè m plezi. E m apresye sa. So, m pa t fè videyo nan sans pou m te blaze l, kontrèman avèk anpil moun. M toujou di sa. Je suis, merci. M toujou di sa, mwen se yon nyabivò. M se yon nèg ki renmen fanm anpil. M pa kwè m ap rive, m pa kwè, m pa kwè m ap rive nan faz pou m ap blaze moun oubyen pou m fè yon videyo pou m blaze moun. Sof ke videyo a te poste sou paj mennaj mwen, blogè yo pran l, yo poste l. E kontrèman avèk sa moun yo ap di yo, m pa t fè videyo a pou m te blaze l non. E m pa vle moun yo panse tou mwen gen pwoblèm avèk nenpòt ex la non, m pa gen tanperaman sa. Imaj n ap vann de mwen an, m pa sa ditou. M pa sa ditou. E m pa renmen zen sou entènèt, e m pa kwè tou m ap janm rive nan nivo pou m ap kreye buzz. So, m ta renmen konnen pou ki rezon Westerlie fè tout sa l fè yo, a ki fen? A kèl fen? Pou ki rezon l fè l? Paske si w poste bagay yo, m panse dèyè sa w fè a, m panse dèyè sa w fè a, ou t ap vini pou konkli pou di men pou ki rezon m te fè l. But, m pa mande w fè pwomosyon pou mwen. M pa bezwen pi pase pou pi bon jènjan. M pa bezwen bagay sa yo. E valè pwojè ke m fè, m pa janm kwè w konn poste yo sou paj ou. Si tout fwa ke ou aprann metye jounalis lan, bon m espere ke w aprann li. Kote w te aprann li, ou trè mal aprann li. Paske mwen menm, m fè kominikasyon nan LISCOM, nan rue de l'Enterrement, se la m te aprann kominikasyon jounalistik. M pa t janm wè yon kote yo te moutre m pou m ap poste de bagay san ke m pa gen prèv. So, e menm si m t avèk yon moun, ki pwoblèm ki gen? Poukisa vi santimantal mwen enterese w? M ka konprann ou wè yon lis, bon, ou bay yon lis ou ta renmen nan lis lan. Men m pa renmen w. M pa renmen w. Ou pa nan sans mwen. M pa mande w pou w renmen m tou. Paske ou gen dwa pral fè yon videyo pou defann ou, pou di ou pa t ap janm renmen m. M gentan konnen ou pral di bagay sa yo. Men mwen menm m pa renmen w. M pa wè pou ki rezon w ap fè tout bagay sa yo. Si m te renmen w depi lè m t al nan cho a m t ap koze avè w. Men ou pa nan sans mwen. Mwen bloke w pou w pa nwi sante m. Ou fè l pi rèd. Mwen bloke w, m pa nan pale avè w. M pa gen w nan lis kontak mwen. Poukisa w fè l? Ou ta renmen nan lis lan? E nan lis la ou ta renmen antre? Poukisa w bezwen antre nan lis la? Poukisa? Ou ka di w te renmen avèk MK. Sa rele soumoun. M pap janm rantre nan relasyon w pou m al poste pou m di w ou te renmen avèk entèl, ou te renmen ak entèl, ou te renmen. Sa sa pral gade m? Sa sa pral gade m? Vi prive w pa enterese m. Bon kisa l pral gade m lè m poste l la, sa l pral gade m? Antouka, m swete ke ou repanse bagay yo. M pa di w sa yo pou m joure w, pou m blaze w. Non, m pa gen entansyon sa ditou. Men m pa wè pou ki rezon vi prive yon moun. Si m te kouche ak yon menm yon moun fou, pou kisa l deranje w? Men se pou kisa? M pa wè pou kisa l deranje w non. Se pou kisa l deranje w? Wi, m te renmen avèk tèl aktris, m te renmen ak tèl aktris. Sa sa gade w? Poukisa l gade w? Sa l gade w? M pa wè sa w jwenn ladan l non. Franchman. So, m ta swete w grandi e lè w bezwen fè yon buzz man, chèche yon lòt moun. Pa atake m. Pa atake m. Vi prive m rete vi prive m. M pa kwè mennaj ou, m pa konn kiyès ki mennaj ou, m pa konn kote w rete. Dènye fwa m te wè w, ou pase ou fè wout ou, m fè wout mwen. M ret nan liy mwen. Ret nan liy ou. M pa swiv ou. M pa follow w okenn kote. Depi lè ou te leve premye buzz ou te fè a, mwen bloke w pou m pa nan pale avè w. Ret nan liy ou, m ap ret nan liy mwen. Silvouplè. E m ap redi l, mwen pa fè live sa pou m endekse w, pou m joure w, pou m di w yon bagay ki deplase. So m swete w grandi. M swete w grandi. Ok. Paske sa ka rive w ap viv Sendomeng, mennaj ou pako voye kòb mwa kay la pou ou, ou oblije fè yon ti buzz pou rantre kòb, m konprann. Men, fè l yon lòt jan. Vi prive moun pa sipoze enterese w. Bon, m pa konn pou ki rezon. Ou ka fè live TikTok pou ap mande pou yo voye kòb ba ou. Y ap ede w. Y ap ede w. San ke w pa oblije antre nan vi prive moun. Paske m wè gen anpil nèg ki kite lekòl k al fè live TikTok wi. Ou ka fè menm bagay la. Ou gen ti paj Facebook ou ka fè videyo poste sou li. Facebook ap peye w. Ou gen YouTube. Facebook ap peye w. Men m pa wè pou ki rezon w leve yon bon maten, o Melis MK, Melis moun MK kraze. Bon menm si m kraze sa gade w. Kounye a nan lis la w bezwen antre tou. Yo, nan lis la w bezwen antre. So, m pa konnen si se paske m te bloke w la ki fè w nève. So, ret nan liy ou baz, m ap ret nan liy mwen. Ok. Epi, Cyber, m swete w pale avèk mennaj ou. Paske li fè anpil, li fè anpil elòj pou ou. Li pale byen de ou. E pale avè l menn. Si se yon gason w ye, pale avè l. Vi prive l pa enterese m. Vi prive moun ki nan vi m nan tou pa dwe enterese l. Si w te fè yon bagay pou moun nan, ou fè l pou mwen, paske nou te ansanm. Byen ke w inyore ke nou te ansanm, bon, sa pa twò enpòtan pou mwen. Ou gen dwa di w pa t avè m, bon, mwen menm tou sa p ap deranje m. Ou gen dwa sa. Ok? Men m panse li p ap itil nan yon mèd. Si w te konn ede yon moun, pou w ap monte sou entènèt pou di w te konn ede l. Li fèk, antre gimè, si gen timoun anba live la, eskize m pou mo a. Li fèk kokorat. Si w te konn ede yon moun, pou w ap monte sou entènèt, pou w ap di m te konn ede entèl. Li fèk kokorat. So, M te fè yon grenn bagay menn. Paske mwen, m tèlman m pa vle nan zen a moun. M tèlman pa renmen nan zen. Nan travay kote w ye a, yo te rele m pou m pran yon kontra. M panse w ap okouran de sa. Yo te pwopoze m yon kontra. Lefètke mennaj ou ap travay ladan l, ou menm ou te la, mwen pa pran kontra. Mwen pa pran kontra. Paske mwen menm m pa vle rankontre avè w, paske chak lè m rankontre avè w li deranje w. E m konnen. Paske depi w wè m li deranje w. M jis pa t vle prezans mwen deranje w lè yon kote m pa pran kontra. M ret nan mwen menm. Chak lè m al chèche mennaj mwen nan travay la, mwen ret nan machin nan pa anba paske m konnen w anlè. Mwen ret nan machin nan. M pa janm moute. Mwen ret nan machin nan. M kwè dènye fwa m rankontre avè w, m te vin chèche mennaj mwen m al mennen l lopital. M wè n ap fè lapatri mache di wi l jete timoun. Retire bagay sa nan tèt nou. E si l ta ansent tou m t ap kontan pran timoun nan. Paske m ta renmen gen yon timoun. Byen ke m se yon timoun, m ta renmen gen yon timoun. Ok. M ret nan machin nan. Jis pou m pa deranje w. Paske m pa renmen zen.